Ayiti p ap chanje. Paske Ayiti pa gen pwoblèm. Se pito Ayisyen ki bezwen chanje. Kisa ki baz pwoblèm Ayisyen? Moun ki t ap anpwazone sèvo nou yo, ki t ap anpwazone mantalite nou yo, yo te pasyan. E ak pasyans yo vin jwenn rezilta. Men nou menm, nou toujou rete nan konfòtabilite nou, nou toujou ap viv nan ilizyon, menm nou menm k ap repete ke li pi fasil pou detwi pase pou konstwi, se menm nou menm sa ki vle rekonstwi yon peyi ke yo pran 30 a 40 an pou yo detwi nan mwens ke 3 a 4 an. Ayisyen pa bezwen moun vin bay timoun nan lari manje. Ayisyen bezwen Ayisyen konsekan ki vin pran timoun yo nan lari a, edike yo, montre yo renmen peyi a, montre yo kisa lanati ka fè si nou chèche bout lanati. Ayisyen pa bezwen moun voye manje an Ayiti. Ayisyen bezwen dyaspora ki pou kontribye voye machin, voye aparèy ki kapab mekanize agrikilti a pou nou plante, pou nou jwenn rezilta nan 10, 20 avèk 30 an. Ayisyen bezwen pou yo konstwi yon nouvo Ayisyen, se pa yon nouvo Ayiti.